nan Bwa Kayiman. Nou lonmen non nou pa detounen nan Bwa Kayiman. Papa Boukman nou, nou wè ase. Bi rankont jodi a, se pou sektè vodou a, nan lansanm, vin afime, reyafime yon lòt fwa ankò, nan sektè vodou a, chwa manbo Lamèsi Chal Pyè a. E pa gen konsèy elektoral san Lamèsi Chal Pyè. Zak malonèt sa yo, nou vin denonse yo jodi a. Yo pran òganizasyon ke y ap bay siyati yo de yo menm. Nou gen plizyè reprezantan jodi a la ki vin di non, ke yo pa okouran de chwa ke y ap pale a. Yo fè chwa yo deja e ansanm yo kriye avè nou, Manbo Lamèsi, konseyè nan chwa elektoral ki gen pou fèt la. Nan Bwa Kayiman, nou lonmen non nou pa detounen nan Bwa Kayiman. Papa Boukman nou, nou wè ase. Ebyen, lis òganizasyon sa yo, yo anviwon senkantèn. N ap site kèk nan yo. Nou gen Wayòm Vodou Dayiti, nou gen Lakou Badjo, nou gen Lakou Similòm, nou gen Lakou Dereyal Limonad nan Nò, nou gen Kesika Lakou Dereyal nan Lwès, nou gen Òganizasyon Fanm Lakou Danti Lwès, nou gen Òganizasyon Lakou Kan Danmbala nan Lwès Laplèn. Nou gen Association des jeunes pour la valorisation du vaudou haïtien, Mirebalais. Nou gen Regroupement des vaudouisants dans Petro. Òganizasyon Vodou Se Lavi, Acul du Nord. Nou gen Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyen. Nou gen Chef de culte Vodou Ayisyen, Ougan Sentral, Konfederasyon Vodou Nasyonal Entènasyonal Revolisyonè ki se KVNER, KVNER nan Lwès. Nou gen Men Kontre pou avansman ak pwogrè peyi Dayiti. Nou gen Òganizasyon Vodou Bercher de Jako Ayiti. Nou gen Lakou Konpè Doko Michno Sidès Jakmèl. Nou gen òganizasyon Sosyete Ginen fè prèv deja. Nan Bwa Kayiman, nou lonmen non nou pa detounen nan Bwa Kayiman. Papa Boukman nou, nou wè ase. Vwala lè nou te chita avèk tout òganizasyon yo, ebyen majorite òganizasyon yo, lakou yo, bitasyon yo, ebyen yo fè chwa Manbo Lamèsi Chalpyè. Nou te ekri konsèy prezidansyèl la, nou te di yo men chwa vodouyizan yo fè. Lè nou tande on seri de ti gwoup òganizasyon ki di ke yo menm y ap sipòte e Mèt Newton St-Juste, ke nou te di ke Newton St-Juste, li pa yon vodouyizan, li se advantis, li pa ka vin reprezante vodou. Vodou a gen moun ki reprezante l. E si konsèy prezidansyèl la vle tout bon vre pou l òganize eleksyon, li dwe respekte chwa majorite a fè a, ki pa lòt moun, se Manbo Lamèsi Chalpyè. Si yon moun bezwen fè yon ti pale jodi a, al pale avèk Manbo Lamèsi Chalpyè. Se Manbo Lamèsi Chalpyè, lwa yo, pe yo, gad yo, chwazi, paske nou menm, nou se vodouyizan, lè nou konsilte syèl la, nou pale avèk tè a, nou pale avèk dlo a, nou pale avèk tè a, nou pale a van, nou pale a dife a. Yo di se Manbo Lamèsi Chalpyè yo menm yo vle. Tout òganizasyon se Manbo Lamèsi Chalpyè. Nou menm nou pa konnen lòt moun ankò anndan vodou a ke nou voye al reprezante nou anndan konsèy elektoral pwovizwa a, se Manbo Lamèsi Chalpyè. Nou rive nan Toubouto, peyi a divize, lafanmi dozado. Nou pa te fè Bwa Kayiman pou n sèvi etranje. Chwa Manbo Lamèsi Charles Pierre se yon chwa kalkile, se yon chwa reflechi, se yon chwa ki enkontestab e enkonteste. Poukisa nou di chwa Manbo Lamèsi Charles Pierre se yon chwa enkontestab e enkonteste? Menm moun ki gen veleyite pou yo ta vin okipe fonksyon konseye prezidansyèl pou sektè vodou a, malerezman moun sa yo pa gen kapasite pou yo konteste menm a yon tyès minit chwa Manbo Lamèsi Charles Pierre. Manbo Lamèsi Charles Pierre pa sèlman yon manbo, li pa sèlman yon mètrès, yon sèvitè. Manbo Lamèsi se yon moun ki genyen yon ansanm de kalite e konpetans rekiz pou l reprezante valableman sektè vodou a. Se yon pwofesè d'école de carrière. Se yon psikològ de fòmasyon. Se yon moun ki genyen yon eksperyans depi de deseni an matyè de fòmasyon. Manbo Lamèsi Charles Pierre se yon moun ki se responsab òganizasyon de dwa imen. Manbo Lamèsi Charles Pierre se moun ki responsab òganizasyon nan plizyè federasyon vodou anndan peyi a. E youn nan kalite Manbo Lamèsi Charles Pierre, daprè tout ankèt nou mennen sou li, se yon moun ki onèt, se yon moun ki konpetan, ki seryez. Nan chak asosyasyon, regwoupman, òganizasyon li patisipe, li se responsab finans. Èske n konprann sa sa vle di? Nan chak regwoupman li patisipe, li se responsab finans. Sa vle di kisa? Sa vle di se yon moun yo fè konfyans. Se yon moun ki pa gen soupson de kòripsyon sou li. E nan kontèks nou ye la, nou pa bezwen pèsonn ki genyen soupson, rimè, kòripsyon sou do l ki pou al reprezante kèlkeswa sektè a. Nou rive nan toubouto, peyi a divize, lafanmi dozado. Nou pa te pè Bwa Kayiman.